Yo Fousa menn, sa k pase menn? Pa janm wè nou non menm papa. Monchè, moute vit sou mwen menm. Di m non sa k pase menm. Monchè, menm mwen m pa ka esplike w bagay sa. Menm mwen m wè nou ap moute vit sou mwen, m pa ka di w poukisa menm. Sa pa ban m pwoblèm menm. M pa ka mande monchè menm. Si monchè moute vit sou mwen, m pa ka. Yo, sa men sa gen la menm. Yo, poze frè m. Lè w pa ba mouche love la menm. Ah, wi, monchè, mwen, bon, mwen pa nan sa ak misye menm non, papa. Sa k pase menm? Ah. Mwen nèg wè depi yon nèg ap fè fòkè frè. Wè ou menm, lè fin m salye w pa gen dwa pou ap di m, w ap pale m de lòt nèg menm. Ou ka fè m leve la m ale frè. E di m non sa k pase menm, esplike m sa k pase. Monchè, sa w konnen k pase menm. Ou konn m ak misye nou te zanmi. Nou twa nou te zanmi nan baz ansanm. Monchè, men lakay misye frè m. Monchè, men m ap pale avè w men misye ap gade m frè m pa misye nan frè m non frè. A monchè pale avè m. Sa w konnen k pase frè m, men lakay misye, misye ap fè manje menm. Pandan misye ap fè manje a, lè misye ap rale telefòn li, m ka pa di sa m ap di a menm. M ka pa di men. Pale monchè, an mèt pale monchè. Lè misye ap fè manje a, m ap pale avè misye. Misye pa ofri m nan manje a menm. Pandan m ap pale avè misye, m pa gen avè misye, paske kon y ap fè manje a, li pa ofri m nan manje a menm. Yo, sa w konn misye fè m? Sa l fè w? Misye rale manchèt sou mwen wi frè. E sa w fè? Yo, si m pa gentan reveye nan rèv la, misye pa tiye m frè.